Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi w Jean. Jodi a, m pote yon lòt videyo pou nou. E videyo sa, se yon videyo ki trè enpòtan anpil. Swa, si ou sou chanèl mwen an la, pa bliye pataje. Epi, abòne w avèk chanèl la, paske m se yon nèg ki vrèman renmen konekte avèk anpil moun. E dèfwa, si ou bezwen yon kesyon, ou ta renmen poze, kenpòt kesyon ke ou gen sou vodou, ebyen mwen menm, m ap disponib pou m reponn li, paske se anfèt, m panse kanmenm ke mwen an mezi pou m reponn li, e si m pa gen repons a kesyon an, m ap toujou tcheke zanmi m yo, paske m gen anpil zanmi m ki vodou, anpil zanmi ki mason, tankou mwen menm, ebyen nou kapab, m kapab poze yo kesyon epi y ap reponn ou avèk kesyon ke w poze an. Se te ke sèlman pataje videyo an epi pa bliye abone w avèk chanèl la. So, yo pale nou de anpil manti sou vodou. E m pral ba w 3 manti ke yo ba nou, ke nou aksepte yo e nou pa janm kesyone yo. E premye manti ke yo ba nou sou vodou, yo fè nou konprann ke vodou se on relijyon. Ebyen, mwen fòmèlman demanti sa, se ke vodou pa on relijyon. Vodou se sa yo rele yon adorasyon aux ancêtres. Se yon culte d'adoration aux ancêtres. Se ke sèlman, nou menm antanke nwa, byen ke nou pa soti an Ayiti vrèman, paske gran gran paran nou te soti diferan tribi an Afrik, paske Ayiti, se pa t konsa l te rele. Se te ke se te yon peyi kote ki te vrèman gen Tayino, des Indiens, jisteman. Ebyen, lè ke blan franse yo, malfektè yo, paske nou rele nèg sa yo malfektè, paske se yo menm ki te omwen al dechèpiye nou an Afrik, paske jisteman, Tayino yo t ap mouri, ebyen yo fè konprann ke jisteman, anfèt, yo bezwen de moun ki trè fò, de moun ki gen, ki kapab omwen travay nan chan kann a sik ke yo te gen avèk diferan kote ke yo vle mete moun sa yo pou kòm esklav. Ebyen, nou menm menm antanke moun nwa, an Afrik, nou pa t janm konn sa ke rele relijyon an. Nou te konn sa yo rele adorasyon aux ancêtres, se ke sèlman nou te konn adore pye bwa, menm jan avèk Endyen yo, paske nou enfliyanse Endyen yo tou anpil anpil. Se jis pou m fè konprann ke espirityalite se yon bagay ki konekte anpil. Paske gen anpil bagay ke nou fè antanke Afriken, ebyen Endyen yo te konn fè yo lontan tou, jiska prezan. Pou m remake ke sèlman se de pèp diferan, men ki vrèman panse vrèman, ki gen yon panse ki vrèman konekte. Ebyen, vodou se sa yo rele yon culte adoration aux ancêtres. Se ke nou kwè nan adore pye bwa, nou kwè adore dife, nou kwè sa yo rele nan animal, tout sa. Se ke sèlman nou se yon moun ki te vrèman apresye, se ke sèlman la nature. Ebyen, yo fè nou konprann ke vodou se relijyon, non li pa relijyon. E dezyèm kesyon an, oubyen dezyèm manti ke yo ba nou, yo fè nou konprann ke vodou sèlman se yon bagay ki la pou pwoje bagay fè mal sèlman. Ebyen, mwen di nou sa ankò, vodou pa la pou jere fè mal. Sa ka rive gen de moun, oubyen gen de pratikan, oubyen gen sa yo rele, m pa rele moun sa yo vodouyizan, m rele yo vodouzan, paske moun sa yo se son de moun ki ap itilize vodou an pou yo kapab ba li yon move renome. Ebyen yo itilize vodou an paske espri an li menm, li aplike sa yo rele dualite an. Se menm jan avèk sa yo rele sibkonsyan w li menm, sibkonsyan w resevwa pozitif, li resevwa negatif. Ebyen lè ou al konekte, ou al chèche enèji, enèji sa, paske tout espri se yon enèji ke yo pote, lè w al konekte avèk enèji sa, ebyen sa ke w mande enèji an, se li l pral ba ou. Ok, se ke enèji an li menm, li pa ka ba ou sa w pa mande l. Paske enèji an li menm, li la, li nan lè la, li neut. Ebyen, otomatikman kounye la menm, ou al anmède espri an, espri an pral ba ou sa ke ou mande l. Pa gen kesyon ke espri an li menm, li pral ba w mal pandan ke ou mande byen. Non, ditou pa, paske sèlman enèji ke ou mande an, se li li pral ba ou. Se de menm pou sibkonsyan w. Ok? E twazyèm kesyon, twazyèm manti ke yo ba nou, yo fè nou konnen ke vodou, e jan nou te pran endepandans nou, nou te mal pran l. Ebyen, m ap di nou ankò, pa t gen lòt fason pou nou te kapab pran endepandans nou, paske sèlman, kòm se Afriken ke nou ye, ebyen, lè ke nou remake blan franse, blan kolon t ap maltrete nou, ebyen, nou te kòmanse omwen konekte avèk fòs k ap travay, fòs ki kote nou te sòti yo. E w ap remake te gen anpil moun ki soti nan diferan tribi, ebyen moun sa yo te konekte fòs yo ansanm paske yo te vrèman bouke avèk jan yo t ap fonksyone avè yo a. Ebyen yo te konekte avèk espri sa yo, egregò sa yo ki te soti nan diferan kote an Afrik. Ebyen se sa pou m fè nou konprann ke vodou se te yon fason ki vrèman nòmal pou nou te kapab omwen sa ale jwenn endepandans paske jisteman nou pa t konn relijyon, ok. Nou te espirityèl, nou te vrèman konekte avèk espri, nou te konekte avèk lè, avèk 4 eleman yo, ebyen nou pa t janm konn sa yo rele relijyon. Ebyen, jis pou m di nou byen ke jan nou pran endepandans nou, se byen, se konsa ke li ta sipoze ye, paske nou pa t janm konn sa k rele relijyon, se ke sèlman nou pran endepandans nou avèk fòs kote nou soti a. Ebyen, se sa ke m te pote pou nou jodi a, zanmi nou. Si ke omwen ou remake oubyen ou gen kèk manti ke yo te ba ou sou vodou, ke ou ta renmen pataje ansanm avè m, ekri l anba kòmantè lan, epi an nou pale paske m bezwen gen plis repons oubyen kòmantè ki kapab di m konsa manti ke yo ba ou sou vodou ke ou ta renmen pataje ansanm avè m. Ok, mèsi anpil, pòte w byen, e m ta renmen konekte avè w ankò. Babay.